Mendel. E Mendel wi k pran towo a la. Kounye la towo sa la ka kite Widiana la nan lakou Sendomeng wi. E Mendel gen paspò ameriken. Mendel son amerikèn li ye wi. Mendel son amerikèn li ye wi. E Mendel ka antre. Mendel ka antre e Kelly la e non nan 3 4 mwa. Si Kelly entelijan, yo ba ou nan masisi deja. Yo ba ou, w al kòmsi, w al frape Punta Cana. A vle di, mwen Kelly la, m t ap reziye m mwen menm. Mwen Kelly la, m t ap reziye m la, mwen m tou kanpa Mendel, jan sa, jan l pase l pase. Paske mwen, yo gentan kenbe m deja. Mwen m ta Kelly la, jan l pase l pase wi. M tou plaka Mendel wi. Ke yo joure m, yo pa joure m, paske Mendel son amerikèn. Mendel son amerikèn. Mendel son amerikèn li ye. Mwen si e klè, si Kelly pa egare la, oubyen Kelly, m pa konn non malpwòpte a. Si Kelly, Kelly, m pa konn non misye mwen. Vakabon konsa, yon jèn gason tout fòs ou sou ou, kounye a pou kouche sou kout yon malerèz. Men kote de mèg konn fri, hein, Widiana grangou grangou, kounye hein, kouche sou kont malerèz la, epi kounye a la, papiyon sa voye voye w oubyen chans vin non cheri. Gen dwa e chans mwen, e chans wi. Yo pa ka voye w la, e mwen k dyab isi. Kote mouchwa dyab la, hein. Ti tann mwen, pase mon papiyon la. Trè enpòtan. Mon papiyon la, m pa konn wè l nan studio a. Gen dwa yo voye voye l papa. M pase mouchwa dyab la nan figi. Klè monchè, m pase dyab la nan figi mwen. Trè enpòtan wi la. Pa gen kanpe isi a la. Tande byen, la e pa blag k ap bay. La se verite. La se verite k ap bay. De mèg pa fri, Kelly son mèg, Kelly son mèg, Widiana son mèg. Men m pa wè poukisa tout pawòl anpil sa, Kelly, Widiana. E nòmal fò l ta fè masisi, li pap travay. Sendomeng di. Mwen m te Sendomeng wi, m wè kman gen moun fonksyone. Ou pa kon jèn gason, ou gen foli atis, ou gen tout foli, demen maten la djodo foure nan tèt ou. Demen maten la ou gentan mete plake djodo nan tèt ou, kounya ou atis, wap ranse a tout moun, ou ranse a Franco Love, ou ranse kounya la, kounya vye Kelly sa te gentan atis. Kounya ki atis ou ye la, kounya se mache, al kouche, Punta Cana pou tenis. Sa vle di Kelly la, se mache moute Punta Cana, al kòmsi al plumen pou rès chemizèt, pou rès mayo. E Djoulie tou, vye Djoulie a vòlè 3 kilòt Las Americas. Sa vle di, se mizè n ap pase wi. Ou nan vye Djoulie, m tande Djoulie, bon kot Djoulie k t ap mennen an la? Kot Djoulie k t ap mennen an, kote li? Ou kwè Djoulie t ap mennen? Djoulie vòlè 3 kilòt Las Americas. Kounye a la, ou gen vye Kelly la, e mache tann dyaspora antre, al kouche a dyaspora, Punta Cana. Men rezilta a, men nan kisa nèg yo lage nou. Men rezilta a. E tout pale anpil sa, tout frekan sa, son ti vagabon. Son ti vagabon, ou te ka goumen, ou chache yon vye djòb. Ou chache yon vye djòb pou yo kòmsi yon kote la, kote w ap leve mason, vann jounen mason. Gon pakèt nèg la k ap vann jounen mason. Ou wè lòt tou a kòmsi nan kò tchele, nèg sa vann ti jounen mason li, nèg sa yo degaje yo ase byen. Ou pa kòmsi nèg sa yo pa m tande non yo, nèg sa ap vann ti jounen mason yo, yo konnen yo kite Ayiti pou afè pa bon. Hum? Lè w pran vye Kelly son vye malere ki kite Ayiti pou afè pa bon, kounye a chita Sendomeng ap leve vye fè, vye pyès machin, chita la pase grès nan vant ou, o wi m gen 6 pak, ou se 6 pak, ou se, konn sa m di w fè grimas nan figi moun, ou pa gon goud nan mouda w. Masisi pa metye monchè, on lè bouda w ap dilate monchè. Te gen nèg ki te pi cho pase w wi. Gen nèg la ki te pi cho pase w. Sajès nou konnen Djoulie se fanm ou. Antouka, wa degaje w avè l. Masisi pa metye monchè. Gon lè bounda w ap dilate monchè. Gon lè bounda ap dilate kanmenm wi, pase gon lè l pap ka pran frap ankò. Gen nèg ki te pi cho pase w wi. Gen nèg ki te pi cho pase w wi Kelly. Avantaj Kelly gen e pòv li ye, li pa ka kraze moun, se li pou yo kraze. ke li se on vye malere, se li pou yo kraze. Li pa ka kraze moun. Se li y ap bay. Pa kon jèn gason pou sanwont, pou salòp konsa, monchè. Pou jèn gason salòp sanwont. Hein? Pou jèn gason salòp. Hein?.